Salut tout le monde, salut tout le monde. Nou raple nou avan yè mwen te fè yon demann sou Antares Trade. M te fè yon demann avèk yon kont Instagram. Ebyen, jodi an, yo reponn demann mwen an. Yo mete m nan kategori 2. Ann al verifye ansanm avè m. M prale sou Telegram. M prale nan Antares Bot. Nou wè anba, yo kite yon mesaj pou mwen. Ok. Félicitations, nous vous avons attribué la catégorie 2 d'emprunteur. Désormais, vous pouvez envoyer une demande de prêt. Bon, isi la, yo mete m nan kategori 2, sa vle di yo prete m 500 dola. Ebyen, nòmalman, nou pral lanse dezyèm etap sou Antares Trade la. Ok? Nou pral lanse dezyèm etap lan ansanm. N ap swiv avèk mwen, prete atansyon pou n kapab pa rate okenn nan etap yo. Ok? Nou prale sou kont mwen an. La, mwen sou kont mwen an la. Ok? N ap peze 3 ti ba ki anlè an. 3 ti ba sa. Nou prale nan envestisman PDP. Envestisman PDP. Envestisman PDP. E la n ap antre. Ok? Lè nou fin ale nan envestisman PDP, n ap klike l. Epi gen yon fenèt ki ouvè, nou wè dashboard, si se an franse, n ap make écran d'accueil. Ban m mete l an franse pou nou, pou tout moun ka konprann. Ok? Vwala, n ap tounen nan envestisman PDP ankò. Ok? Nou wè écran d'accueil, finance, équipe. Nou prale nan finans. N ap antre nan faire une demande de prêt. Faire une demande de prêt. Ok? Nou klike sou faire une demande de prêt. La, men tèks la. Yo di, une catégorie vous a été attribuée de prêt entre 100 et 500. Prêt ant 100 et 500, si nan tèks la mwen mete 500, ebyen se 500 y ap prete m. Donk, m ap modifye tèks la. La ou di indiquer le montant de l'emprunt. Si mwen mete 200, ebyen se 200 y ap prete m. Se ou pral mansyone konbyen kòb ou vle prete, ok? Se ou menm ki pral mansyone konbyen kòb ou vle prete, ok? Men mwen, piske se 500 mwen vle, ebyen m ap mete 500. M ap efase soti nan parantèz lan, rive nan endike an. Ok? Mete 500. 500 dwe 3 kote. 500 dwe 3 kote. Sa se premye 500. N ap desann tèks lan. Yo di, bonjour tout le monde, j'ai décidé d'emprunter 500 sur la plateforme Antares. Antares accorde des prêts allant jusqu'à 4000, sans justificatif d'identité, vérification des antécédents de crédit et autres paperasses. Seul un profil actif sur les réseaux sociaux suffit pour identifier une personne. J'ai passé avec succès la modération de mon profil sur les réseaux sociaux et on m'a accordé un prêt de montant pouvant aller jusqu'à indiquer le montant de prêt. Yo di yo akòde nou yon prè de montant de 100 pouvant aller jusqu'à 500. 500 se limit lan. Vwala, donk si ou chwazi mete 250, sa se ou menm. W ap jwenn 250 dola. Si ou chwazi mete tou 100 dola, w ap jwenn 100 dola. Ok, donk se ou menm ki pral di konbyen kòb ou vle yo prete w. Mwen menm, se 500 m vle. Ok, 500 pa menm sifi menm. M pa bezwen di pou m ta mete pi piti. Ok, nou mete 500. J'ai désormais rejoint la file d'attente et bientôt ils me transféreront l'argent. C'est la plateforme Antares qui m'a octroyé ce prêt qui le remboursera à ma place. Mezanmi, se pa nou k ap remèt kòb lan. Y ap ban nou 50 pousan nan enterè an. Lòt 50 pousan ap ranbouse prè an pou nou. Indiquer le montant de l'emprunt. N ap efase. N ap efase. L ap pi bon pou nou modifye tèks lan sou kote ou wè m ap fè l lan, paske si n al fè sa sou rezo sosyo yo, nou ka gen gwo difikilte. Kote ki make XX an, mezanmi, yo di konsa, et en plus, grâce au prêt de 500 qui m'a été accordé, je recevrai pendant 12 mois, pendant 12 mois, 75 dollars tous les mois. Se kòb sa m ap resevwa tous les mois. Tous les mois. Vous allez me dire, c'est impossible. Je vous propose de vérifier par vous-même en suivant mon exemple personnel. Je rendrai compte publiquement sur mon profil de toutes les opérations liées au prêt d'Antares. J'écrirai un nouveau post après avoir obtenu mon prêt Bonne chance à tous, suivez mon profil. Nou mèt swiv pwofil mwen. M ap fè twazyèm tèks la avè nou. Ok. N ap swiv avè m. La, m seleksyone tout bagay sa yo. Ok. Mwen seleksyone tout bagay sa yo. Epi m fè kopye. Mwen prale sou Instagram nan. M prale sou Instagram nan. M prale sou Instagram nan. M prale sou Instagram nan. Kounye a la m pral kole, m pral kole, m pral kole tèks lan sou Instagram nan, ok. M ap chanje kont. Se te Derest. Ok, sa se li menm. Ok. Ok, sa se kont lan, mezanmi. Sa se kont lan. Mwen gen 500 abòne sou li. Moun yo pa vle abòne. Ok, moun yo pa vle abòne. Nou pral fè menm ti bagay la ankò. Nou pral ale nan plis lan. N ap pran story. Nou pral ale nan ti A sa. Ok. Nou pral nan ti A sa pou nou kapab ajoute tèks lan. Ok. N ap peze ti A. Ok, n ap tape ekran. N ap kole tèks lan. Ok. Bagay sa kòmanse ban m pwoblèm ankò. Ok. Mwen, sa se tèks lan, ok. Sa ka rive tout tèks lan pa vle ale, donk sa ka rive nou. Ok, kounye a la, nou met tèks lan. Lè nou met tèks lan, nou aranje l paske li p ap ka pran tout, nou oblije ap mete l bout pa bout. Ok. Fon ti desann li. Nou desann li toujou. Ok. N ap ratresi l. N ap ratresi l. Jiskaske l pran. N ap ratresi l toujou. Ok, la l pa ka ratresi ankò non. Ok, nou kite l nan nivo sa. Ok. Ok, vwala, nou save li. Paske n ap bezwen pou nou pibliye, nou save li. Apre sa, nou fè send. Share story. Nou pataje l nan story nou. Ok, la, li ale nan story nou. Si n ap remake la, la, n ap wè l, se story mwen. Donk, li ale nan story mwen. Lè m peze l, vwala, men l ap posting, li poko fin mache. Piske rès tèks lan poko fin pibliye, ebyen nou pral fè menm jan. Nou pral fè menm jan, story, ekriti lan. Ok, kounye a la, nou fè next. Nou ap mete l nan nivo sa, paske la l te rive, nan 75 la l te rive. Nou ap mete l nan nivo sa, ok. Sa tèks la fè m la? Nou ap mete l nan nivo sa. Ok, n ap fè menm bagay la ankò. N ap save li. N ap save li. Nou save li la. Nou voye l nan story nou. La, nou gentan konnen nou fini avèk story a. N ap fè done. Ok. Nou fè done la. Ok, nou fè done la. Kounye a la, nou fini avèk story an, silvouplè. Nou fini avèk story an, silvouplè. Sa se yon lòt kont Instagram mwen genyen. Ok. Lòt kont Instagram mwen genyen. E kont pa m. Ok. Kounye a la, nou, sa n ap fè, nou prale nan post toujou. Lè sa, se pa nan story an, non. N ap poste l. N ap chache premye imaj la, silvouplè. Sa se premye imaj la. N ap ratresi l. Ok. N ap poste l. N ap poste l. Nou poste l. Ok. Nou poste l. Nou poste. Nou prale nan post ankò, n ap poste dezyèm imaj la. Nou poste dezyèm imaj la. Ok, sa se dezyèm imaj la. N ap ratresi l. N ap ratresi li. Nou ratresi l. Nou lage li. Kounye a la, nou fin poste tèks lan. Nou poste li. Li nan story nou. Sa se story mwen. Nou poste li nan story nou. Ok. Epi nou pibliye l tou. Nou pibliye l piblikman pou tout moun, pou tout moun kapab wè l. Ok. Kounye a la, sa ke nou pral fè, nou pral pibliye. Nou pral pibliye imaj yo. Nou pral pibliye imaj yo tou. Nou pral pibliye imaj yo. Nou pral ale nan story dabò. Ok. Kamera. Epi, nou pral chache imaj yo. Nou pral chache imaj yo. Nou pral chache imaj yo. Ok, sa se imaj yo. Nou fè seleksyon miltip, ok, men li anlè a. Nou kwoche l, mezanmi, nou kwoche l, seleksyon miltip, ok, nou kwoche l. Epi li ban nou kwoche pyebwa, li ban nou kwoche plizyè bagay. Nou pran 3 ladan yo. Nou pran sa k sou pyebwa, nou pran sa mesye a mayo ble an, epi nou pran lòt 4000 lan ki nan, m pa konnen, non, bò glas lan, bò tèt mòn nan. Epi nou lanse li, nou lanse li, nou lanse li. Nou lage l nan, nou pataje l, mezanmi, men pataj, nou pataje l nan story nou, nou pataje l nan story nou, ok? Nou pataje l nan story nou. Ok, l ap mache. Kounye a la nou fè menm bagay la byen rapid ankò. Men sèt fwa si se pa story, mezanmi, se post. Li tou ba nou l lan. Epi nou ale, nou fè seleksyon miltip, n ale la, seleksyon miltip, ok. Nou kwoche ti kaz lan, li vin ble. Answit, nou chache foto yo kounye a. Ok, mesye sa. Ok. Nou voye l ale. Nou voye li ale. Nèt mwen kòmanse fini, nèt mwen kòmanse fini. Posting. Sa se tout sa mwen sot poste yo. Sa se yo menm. Yo poko fin mache. Yo poko fin mache. Nèt mwen prèske fini. Epi yon grenn bagay nou pral pou nou fè, nou pral refresh. Nou pral refresh paj sa, nou pral refresh li. Ok. Nou pral refresh li. Souvan li bon pou nou pran lyen de parrainage nou an, pou nou mete li nan anba tèks lan, mezanmi. Li bon pou nou pran lyen de parrainage nou yo, si yon moun bezwen enskri, si yon moun bezwen enskri, pa egzanp, si yon moun bezwen enskri, li kapab enskri trè fasilman avèk a lèd de lyen nou an. Ok. Ok, sa se lyen an. Nou poste lyen an tou. Byen ke nou ta dwe mete lòt imaj lan sou li. Ann kite l la. Ann al pran imaj la ankò. Li bon, mezanmi, pou nou tou mete lyen nou, pou si yon moun bezwen enskri, l ap tou moute sou lyen an. L ap tou moute sou lyen nou an, epi l ap fè enskripsyon an byen rapid. Ok, li bon pou nou tou mete lyen nou. Ok, li bon pou nou tou mete lyen nou. Wè m ale la. Ok, va miltipliye yo. Ok. Ok, lyen vin soti anba, nou wè? Èske nou wè lyen an? Lyen an soti vin parèt anba la. Moun nan ka klike sou lyen an, alèz, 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 alèz. Nou fè send. Mezanmi, nou fè send. Nou fè send. Story, story. Nou fè share the story. Nou pataje l nan story nou. Nou pataje li nan story nou, ok? Sa se tout piblikasyon m sot fè yo la. Tout piblikasyon yo. Tout piblikasyon yo. Sa se sa tou gen imaj yo ladan. Ok. Piblikasyon yo. Ok. M ap pran lyen sa tou. M ap pran lyen an, copy link. Ok. N ap refresh paj la. Paske si n ap fè l kounya, y ap toujou pa voye, y ap toujou pa voye anyen ban nou. N ap refresh paj la. Pou yo ka voye kòd la ban nou pa Telegram. Nou prale la. Nan premye rezo sosyo an, gade, nou prale nan dezyèm nan, nou mete sa, n ap tounen sou Instagram nan, nou prale nan pwofil la mezanmi, nou prale nan 3 ti ba nou wè anba, 3 ti boul nou anba, ok. Eskize. N ap klike 3 ti pwen yo, epi nou prale nan copy link, kopye link, nou wè mezanmi, kopye link, nou kopye link lan, ok, link copied, epi n ap tounen sou sa, nou tounen mete l nan kategori 1, ok, epi nou pral chèche, kòm gon lòt kaz ki vid, nou p ap kite anyen vid, nou p ap kite anyen vid, nou prale la ankò, nou prale la ankò, n ap pran imaj lan, n ap pran imaj lan, nou prale nan copy link, ok. Nou kopye link lan, link imaj lan. Sa vle di se 3 link nou kopye. Nou kopye lyen imaj, link imaj, lyen imaj lan. Nou kopye lyen foto yo, ok, lyen tèks lan, lyen foto yo. Answit, nou kopye lyen story an. Nou antre nan story an, n ale nan 3 ti boul anba a, 3 ti boul anba a, nou peze l, epi n ale nan copy link. Kòm m te kopye link lan deja, m pa oblije kopye l ankò. Kounye a, gen bagay m gen pou m fè, se ale sou sit lan, mete l an twazyèm pozisyon. Ok. Kounye a la, sa m gen pou m fè la, m gen pou m ranpli kowòdone an. Kowòdone an, se Alpha Man, ok, 4706. Telegram nan, m ap mete l tou. Mete Telegram nan tou. Eskize m, m pa fin fini nimewo Telegram nan non, m pral verifye mwen. Se 38 59 62 00. 38 59 62 00. 38 59, 38 59 62 00. 38 59, ok. La nou kapab mete dènye lyen nou, dènye lyen nou te kopye an, ki p ap nòmal, okontrè. N ap fè envoyer le code. La, yo pral voye kòd, e la nou pral antre kòd yo ap voye pou nou sou Telegram nan. N ap antre li la. Nou pral ale sou Telegram, ok. Yo gentan voye l pou nou, w ap wè la, nou gen mesaj nou li, ok. La, n ap antre, ay, n ap antre sou bot lan. Sa se kòd la, dènye kòd la anba, ok la. Si n ap verifye, n ap wè 4 è 46, donk sa se kòd yo voye pou mwen kounya. Ok, gade pou wè nan tèt telefòn nan. 4 è 46, gade pou wè, ok. Donk se kòd yo voye pou mwen kounya, n ap kopye l. 67 30 34 69. 67 34 69. N ap mete kòd lan. 69 34, 69, poze li menm. M verifye mwen. 67, ok. Premye se 67. Ok. Epi nou fè, mezanmi, sa se kòb w ap resevwa pandan yon ane. Sa se kòb ou fè sou li pandan yon ane, men yo ba w moso, epi lòt moso an, lòt 50% an, yo pataje l avèk moun ki te prete w lan. Yo bay moun ki te prete w lan lòt 50%. La, sa se kòb w ap resevwa chak jou, 2,5 dola. Pa bliye, nan twazyèm etap lan, ou pral gon kote, yo pral mande w pou ensere montan jounalye an. W ap mete 2,5 dola. Si nou poko nan twazyèm etap lan, ann tann twazyèm etap lan. Lè yo valide m, ok, aprè 2 3 jou, y ap ban m twazyèm etap lan, m ap fè pwosesis yo pou nou, ok. Epi nou fè envoyer une demande de prêt. Ok. Se la, se sa, se fraz la k ap montre ke si demann nan fèt ou pa. Vous avez été, votre demande de prêt a été prise en compte. Donk sa se fraz ki montre m ke demann nan lanse. Donk m ap tann 8 èdtan. 8 èdtan. M ap tann 8 èdtan. Epi m ap tann 8 èdtan. M ap tann 8 è de tan, ok, 8 è de tan pou yo ban m kòb lan. 8 è de tan pou yo ban m kòb lan. Ok, ok, 8 è de tan pou yo ban m kòb lan. Yon ti pasyans, yon ti pasyans, yon ti pasyans, pasyans, pasyans. Pasyans, ok. Pasyans pou twazyèm etap lan. Pou twazyèm etap lan. Etap lan. Pou twazyèm etap lan. Ok. Twazyèm etap lan. Ok, e nou fini la, nou fini la, nou fini la, nou fini la. N ap tann 8 èdtan. Mwen te byen kontan fè videyo sa pou nou, m te trè kontan avèk nou. E m ap ede nou nan tout pwosesis yo, ok? M ap ede nou nan tout pwosesis yo. Mwen swete nou bon travay, bon aprantisaj, aprann byen, epi pataje videyo an. E pa bliye abone avèk chanèl lan pou kapab toujou jwenn videyo yo, pou kapab ankouraje m tou. Ok? E mwen vle ede nou, fòk nou ede m tou, ede chanèl la avanse, mezanmi. Mwen ap vrèman kontan. Ok? Pataje li avèk fiyèl nou yo, pataje li avèk fiyèl nou yo, ok? Mèsi. Bòn fen jounen.